Tande, poze m kesyon. Verite sèlman. Tande, Janmsotba, se yon bagay ki trè senp. Si ke, tande, tande, si ke ou se yon milyonè, ou se yon milyonè nan kominote a, monchè nèg pa, m se premye moun k ap di w la byenveni paske m konnen milyonè gen anpil bagay pou nou aprann e yon milyonè gen anpil anplwa tou pou l bay. M pa gen pwoblèm non. Ou wè si se yon milyonè w bay jan ou ye Ann fè sa k senp. Ann fè sa k senp. Ok? Si se yon Pale, w ap poze m kesyon. Ou di se verite sèlman. Ou di se verite sèlman. Ou di se verite sèlman. Pale, poze m kesyon. Nou prale, nou prale, n ap avanse, n ap avanse wi, n ap avanse, m p ap kanpe non. Si se yon milyonè w ye nèg pa, se yon plezi, se yon fyète, se yon fyète pou kominote a gen yon milyonè ladan l, mèt la, paske tout kominote gen milyonè. Se t ap yon fyète pou nou gen milyonè. Nou pa ka kòmsi ta konnen gen yon milyonè pou tout nèg pral atake l, oubyen tout nèg pral fè l fache. Okontrè, se pou nou bay milyonè a love, pou nou ankadre milyonè a, pou milyonè a depanse lajan, pou milyonè a ka achte nan men nou, pou li ka bay moun travay, pou milyonè a ka bay, paske tout peyi yon nèg pase, yo wè kòman milyonè fonksyone. Brezil, lè yon nèg milyonè, ou pa ka al nan polemik a milyonè. Se pa pou sa m la. Non, se pa pou sa m la. Pale, epi poze m kesyon. Pale, epi poze m kesyon. M konnen, m ap vin jwenn ou wi. Tande, tande, se just yon rale ke m fè pou moutre w ke mwen menm mwen pa gen anyen ki pèsonèl, m pa egri de milyonè. Okontrè, si w se yon milyonè, ok, nou prale. Ann ale. Cheri, ann fè sa. Pale, epi poze m kesyon, verite sèlman. Verite sèlman. E pa kesyon non m ap poze w, m ap eksplike w kisa k te pase ki fè mwen menm mwen ka twouve m nan sitiyasyon sa ansanm avè w, ki ka fè twouve ke w ap lonmen non m nan yon fason ki pa pozitif, mwen menm tou m ap lonmen non w nan yon fason ki pa pozitif. Kisa k te pase antre nou? E sa m ap di la. Kisa k te pase devan m ke m pa t apresye? Bon bagay. Premyèman, kisa m te mansyone Janmsotba? Bon bagay. Si w sonje, si w sonje, lè nou te nan Polo Chicken, mwen menm ansanm avèk Boss Ben, Fritzner, ansanm avèk Doc G, nou ap brè, ou parèt anndan an avèk yon mago lajan nan pòch ou, yon ekip lajan nèf, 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 nèf. Ou parèt ou pran yon kou nan gwòg la, epi Boss Ben te la, Boss Ben di, ah, men milyonè p ap vin bwè rès gwòg moun la non. M pa t ko di sa nan live la la non. Se kounye a m ap di l pandan w la, w ap chonje. Ou annik parèt fòp fòp, ou annik antre, epi menm antre ou antre, ou annik rale kòb la, ou moutre kòb la, monchè menm yon boutèy. Menm yon boutèy ou pa fè sou tab la w ale, e Doc G se ou ki te mennen Doc G nan Orlando, ou pa menm bay nèg la yon goud, epi w annik ouvè pòt la poup w ale. Sa se premyè bagay ou fè ke ki pa yon trè, se pa yon bagay, se pa yon trè karakteristik milyonè ke mwen menm m pa apresye, paske mwen menm mwen viv kote mwen wè milyonè. Isi m pa gen tan, m pa gen tan pou m gade milyonè, men Brezil mwen te konn wè. Èske m ka pale? Èske m ka pale pou kontinye? Wi pale. Tout sa w di la yo se verite. Tande m, tout sa w di la yo se verite. On sèl bagay ki pa verite ladan l, se bwè gwòg, moun di w ke m pa bwè kleren. Sèl sa m bwè se chanpay. So, tout sa w, tout lòt sa w di yo, m pa bay dòk di yon kout. Tande m, tande m, ah. Si m kite w pale, fò w kite m pale. Ou di m, chak sa w fin pale, fò m di si se verite a si se manti. Tout sa w di la yo se verite. Tout sa, tande m. Tout sa w di la yo se verite. Paske m pa bay Dòk G yon goud vre. M pa dwe Dòk G yon goud. Ok. Men sèl sa w fèk bay, ou fè manti. Se kou w di m pran, m pa bwè kleren. Nenpòt moun ki nan antouraj mwen ap di w sa se manti, misye pa bwè kleren. Misye se chanpay sèlman misye bwè. Kontinye. Se yon bagay lontan m ap pale nèg pa. Ou te pran yon kou kleren vre w ale. Bon, sa pa enpòtan. M pa janm bwè kleren. M pa janm bwè kleren, m pa janm fimen. Ok. Tande m, m pa janm bwè kleren, m pa janm fimen sigarèt, m pa janm fimen bòz. Ok, sa se 1. Dezyèm bagay, n ap avanse. Sa vle di, sa te mèt se te yon bagay menm anvan m te pati, se manti. Kontinye. Ok. Lòt bagay ou fè Janmsotba, an matyè de milyonè, li pa t rive sou mwen e ki te santi ki fè m desepsyone. Lòske nou fini soti nan restoran an, nou ale nan Camila's, nou soti kote Polo Chicken ki se restoran ayisyen nan Orlando a, nou ale nan restoran brezilyen ki sou entènasyonal la. M ap pale w premyè rankont lè w te vin avèk ti dam. Pale, pale. Lè w te vin avèk ti dam nan, m ap chonje, e aprè ti dam nan, Doc G te vin tou pran ti dam sa, yo plase West Palm Beach, yo lwe kay, yo rete. M ap pale w de epòk rankont sa, pou w ka byen sonje ki epòk m ap pale. 1. M ap swiv. Lè nou soti, M ap swiv. Lè nou soti nan Polo Chicken, kounye a nou file, n ale nan restoran Camila's ki sou entènasyonal la. Premye bagay nou fè, nou tout manje, n ap bwè byè, n ap pale, tab la te gen ti dam nan, te gen Doc G, te gen mwen menm, te genyen Boss Ben, sou tab la. Ann di te gen yon 7 moun sou tab la. Epi, pandan gen 7 moun sou tab la, lè yo fini pou yo touche, ou ap gade tout moun ki pou peye. M ap vini wi, kounye a m prale nan 4 nan otèl la avè w, nan kesyon otèl la. Kounye a, w ap gade tout moun, w ap gade tout moun kòmsi pou peye. Nan kè m lè sa paske nou pa t ko fè eksperyans avè w, nou pa konnen w, sof ke w ap vann yon nèg ki gen avyon prive, k ap sot West Palm Beach sou avyon, k ap bay moun wilib avyon. Kounye a la, Lè m rive la, kounye a m wè gèt menn, pou n ap manje nan yon ti pousyè bagay pou 400 dola menn, 400 mizerab dola nan nivo yon milyonè. Pou nou se yon pakèt kòb, men nan nivo yon milyonè, 400 dola pa yon kòb. Epi m ap tann, m di gèt, m pral wè reyaksyon milyonè a, epi m wè Janmsotba e ap gade tout moun, m wè Janmsotba pa ko fè mouvman. Kwak! Epi jan Janmsotba fè l la, l fè l avèk yon sans regadan, kòmsi l p ap bay nèg bon sou li. A, m p ap kite nèg ba. M di kèt menn. Sa m ap wè la? Pase m ap analize. Pou moun ki pa konn Boss Ben, Boss Ben se yon timoun Boss Ben ye. Boss Ben se yon nèg ki panse tankou timoun, gen bagay Boss Ben pa wè yo. E se yon nèg ki trè, lè l kote w tou li trè sa, e pa nèg ki pral pale, kouri pale konsa. Epi Boss Ben chita l pa di anyen, l ap fè ti filme l, l ap pale a ti dam nan, epi m wè Janmsotba pa peye. Epi la, m kòmanse fè de seri refleksyon. M di waw. Pase mwen menm m kwè tou se yon milyonè. Ou konprann? M pa menm rete l nan nivo yon moun ki posede yon milyon non. Se yon moun ki posede 2 milyon. Pase nou konnen nan kominote ayisyèn nan, yon avyon se yon pakèt bagay. Lè nèg la di w monchè l gen avyon, l ap dòmi nan avyon. Ou fin pale de sa kounye a ban m reponn. Ou fin pale de sa ban m reponn. Ou pa bezwen, ou pa bezwen fè fè kòmantè. Lè pou fin pale, ban m chans pou reponn. M ap moutre kòman ke m te pran w, pase non kòman ke m santi ki sansasyon m ap viv. Men se verite w ap pale, ban m reponn kounye a. Yes, si yo di yon milyonè, Tande m, se verite w ap pale, ban m reponn. Solèy. Ou se yon nèg k ap travay nan solèy. Ok, ou mèt pale. Men poukisa w pa vle ban m reponn? M pa vle w ale, ou mèt pale. Ok. Ankò yon fwa, m pa prale, fè m konfyans. Ankò yon fwa, tout sa w di la yo, Se verite. Ou gon sèl bagay ou pa gen gran pou di, lè m di mesye, epi anvan, mande tout tande m, a, ou t ap pale m te kite w pale. Pa ri. Si se manti m fè aprè di e manti w, e manti w fè jan m sot la, m p ap menm pale menm w ap kontinye. Ban m di w sa, m se sèl nèg, mande tout moun ki konnen m nan antouraj mwen. M pa janm viv de moun, m pa janm renmen afè moun. M rive, m ba Dòdji woulib, M vin depoze Dodgy Orlando. Premye fwa m wè Dodgy. Ok? Ou envite m nan restoran. Jan m sot ba. Ann ale gon restoran la monchè m tande pale de ou, ann ale. Boss Ben, Boss Ben, Boss Ben. Di Boss Ben. M pa sonje si se ou menm si se Boss Ben. Ok. Ok, tann, that's fine. M rive nan restoran an, m manje vre. E pa manti w fè. M pa m pa ba yon dola vre. Men, alafen, m di mesye, m pral ale wi. Èske m mèt kontribye nan bil la ou pa? Ou menm ou di non, mesye, bil la sou responsabilite m. Wi ou non? Jan m sot ba, se apre anpil tan, lè m wè pa gen mouvman ki fèt, e jan m, e Boss Ben, M te vin, m te gen yon apresiyasyon pou Boss Ben, pou ki rezon? Boss Ben se youn nan nèg ki fè anpil live, lè li k rive nan biznis lan, l kòmanse fè live, yo, m pa vle parèt wont devan Boss Ben, e tout nèg konnen Boss Ben p ap travay, Boss Ben pa gen lòt rantre, se nou. Jis reponn sa m di w la. Jis reponn sa m di w la. Ou wè m onèt. M live m onèt. Tande m. Jis reponn sa m di w la. Èske m pa di mesye, m pral ale wi. Eske nou vle m patisipe nan bil la? Ou menm a bouch pa w, ou reponn ou di non Janmsotba. Pa gen bagay konsa, se nou ki envite w, m ap peye tout bil la. Wi ou non? Men Janmsotba, se wi, ok m dakò sa, men Janmsotba se yon ti restoran pòv, yon ti restoran bagay klas mwayèn, 400 dola epi k bil, m ka konprann li avan kowona a, avan kowona a 400 dola se te yon pakèt kòb. Sa vle di, 400 dola bil, mwen panse milyonè a, mwen panse milyonè a pral annik ale, pase kat li. Mwen, ou onèt, tande m, tande m, ou onèt, ou di wi m te di pou m patisipe nan bil la, se ou k di w ap pran chaj la. Ou onèt, kontinye non lòt bagay. Sa fini. Kontinye. Ok. Kounye a, lòt bagay Janmsotba ki gate feeling mwen. Se jan ou trete ti fanm ki te avèw la. Janmsotba, ou trete manzè pi mal ke yon fatra. E pa, e pa, e pa pou la map dil pou yo wè ou pa konn trete fanm. Men jou sa Janmsotba. Se la nou ye pale. Kounya, Janmsotba kòmsi tire tifi anlè l pa atrap li. E fanm nan gen fanm sou li. Fanm nan gen koulè, fanm nan gen wotè, fanm nan gen tete, Yow, gen fanm sou fanm nan. M di w Doc G tou damou fanm nan. Pa gon nèg ki sou tab la k pa t renmen fanm nan. Boss Ben renmen fanm nan, tout nèg renmen fanm nan, epi Janmsotba li menm se sote l ap sote ti fanm nan. Kòmsi w konprann, ou konn wè kòmsi jan black ameriken ap trete fanm, se konsa Janmsotba trete fanm nan. M di kèt menn, sa k pase Janmsotba la? M di kèt konsa mesye yon milyonè, paske mwen menm jan yo moutre m milyonè, milyonè kòmsi m te ka di w plizoumwen, bon m pa wè kòman m te ka eksplike l. Premyè bagay ki gate feeling mwen Janmsotba, se jan w trete fanm nan sou tab la. Paske ti fanm nan li pa tèlman maledve, li pa Ann kanpe la. awogan. Ann kanpe la. Ann kanpe la. Verite ankò. M trete l mal, se pa premye fanm ke m trete mal e l pap dènye fanm tou m ap trete mal. M trete moun mal, m trete moun byen, sa pral depan de pozisyon ak ki moun li ye. Ou pale verite. Pran lòt bagay. Ok, n ap avanse. Lòt kote ankò se lè nou file n ale nan otèl la. Pou n al mete Boss Ben dòmi avèk Doc G, paske m kwè Doc G te bezwen kote. Epi lè nou rele nan telefòn, epi sou tab la, mwen menm lè sa, m mèt di m fèk vin nan peyi a, m pa twò eklere, y ap pale de black cat, Janmsotba ap pale de black kredi kat bagay, sesi se lòt bò. Epi nou rele yon konpayi, nou rele yon otèl pou nou fè rezèvasyon, epi lè m gade m wè Janmsotba rale blòk kat la nan pòch li, l ap vire kat la, Janmsotba pa janm bay kat la pou yo fè rezèvasyon an. M di, kèt mesye, kote m pran la? M di bon mezanmi, yon nèg yon milyonè. Si moun nan son milyonè li ye mezanmi fò lajan depanse pa konn gen milyonè 100 depans mezanmi kounya la mwa Janmsotba ap vire kat la ap vire. Kanpe la. 300 pousan verite ou bay ankò. 300 pousan tout sa w di la se verite ankò. Ban m di w yon bagay kounya. Fò kòb depanse. Mwen m pa Eske Doc G. Sa yo nèg pa ou kòmanse gate feeling mwen. M di w se verite w bay deja. Tande m. Ah, fò tande m. M di w se verite w bay deja. Ban m poze w kesyon kounya. Eske Doc G se pa woulib m te ba li pou l te vin fè reklam pou biznis ou? Wi ou non? Non, ou ka pat konnen, se pa reklam non, pa bliye Mayon, Mayon Marie Florence te vòlè yon kòb pou Doc G nan Miami, epi lè Doc G ap pede moute sou entènèt fè bri, epi m di bon Boss Ben, m a Boss Ben nou chita, nou di bon, piske se pa anpil kòb, se yon machin, se 850 dola, n ap remèt Doc G 850 dola, epi n ap ba l yon machin ke rèv li l te bezwen reyalize. Epi nou moute Orlando, epi de la etan Doc G ap vini, lè Boss Ben antre an kontak a Doc G, Doc G ap vini, epi ou menm ou bay Doc G woulib. But se pa ke Doc G te vin fè piblisite. Banm di w. Tande m, tande m, tande m, tande m. Ou ap byen pale. Eske m dwe Doc G otèl? Nèg pase w milyonè w ye. Baz se milyonè. Janmsotba, m pa konn kòman kominote. Cheri, tande m, tande m, tande m. Ann pa fè diskisyon. Ann al nan lojik. Se premye fwa m rankontre Doc G. Doc G pral fè reklam pou biznis ou, m ba l yon woulib avyon prive pou ou. Reponn kounya a. Eske m dwe Doc G otèl pou Doc G dòmi? Bon, m pap janm ka di w dwe. Ou gen interstate, tande m, tande m, tande m, tande m, tande m, tande m. Ou gen interstate, ou gen ou lwe machin, ou vann machin. Ki machin Doc G tap woule pandan ke m ba l avyon prive, li rive Orlando, ki machin ke m bay Doc G? Eske se machin ou Doc G tap woule? M pa di se machin mwen non nèg pa, m pa di sa. Se vre, m te m di sa. Ki machin Doc G tap woule? Non, menm lè w potko moute nan live la. Ki machin Doc G tap woule? Tande, ou patko moute nan live la, m te gintan di w parèt sou yon Mercedes la. M di sa, m pa gen objektif pou m kraze w, pou m desann ou. Se pa parèt sou Mercedes. Se pa parèt sou Mercedes. Tande m, tande m, tande m. Se pa parèt sou Mercedes. Di m, tande m, tande m cheri, m pral ba w pale. Di m, pandan m bay Dodgy woulib avyon pou l vin fè reklam pou biznis ou, m prete Dodgy Mercedes Benz GLE m tou nèf pou l ap fonksyone pandan l Orlando, l al fè reklam pou biznis ou. Èske otèl li, premye fwa m rankontre Dodgy, Dodgy pa zanmi m, èske otèl li te sipoze sou kat de kredi m tou? Wi ou non reponn. Bon, nan bon lojik, tande m, nan bon lojik, li pa ta sipoze sou li, men ou konnen anpil fwa nan kominote ayisyèn nan, lè on nèg di l kapab, kòmsi nou vle, m vle wè, m vle wè, e pa bliye a sèt epòk m te gen yon biznis, biznis la t ap fonksyone vre, men m pa t ko nan nivo elan, m pa t gon elan vre, kòmsi pou m ta di w m gon gwo elan, kòmsi m k ap tire lajan anlè, paske m panse ke bay Doc G yon machin, epi bay Doc G 850 dola, m panse pwa sa ta gintan bon pou mwen. Kounye a, lè m wè otèl la vini, piske milyonè a tou la an fizik avèk nou, e pa nan telefòn n ap pale a milyonè a, milyonè a tou sou kote nou la, m panse sa se yon jès kòmsi ki nòmal, piske milyonè a, Doc G se yon atis, E tout nèg te renmen Doc G vre pa rapò a tanperaman l, Doc G p ap pale. Kounye a Doc G deraye, anpe nèg gen dwa pa twò fin apresye Doc G. Men a sèt epòk, tout nèg se yon fyète, nou renmen Doc G, nou renmen Boss Ben, Boss Ben tou pa t ko deraye. Kounye a m panse milyonè a pral pran kat li, epi l prale pou l peye otèl la pou Doc G bagay sa yo. Kounye a, lè m wè kòmsi bagay sa yo pa fèt mèt la, m kòmanse Sa vle di, Bèl bagay. Tande m, tande m. W ap byen pale cheri. Sa vle di, premye fwa m rankontre Doc G nan vi m, Doc G pa zanmi m, m ba l woulib avyon pou ou, m ba l Mercedes Benz GLE m tou nèf pou l al fè reklam pou ou, otèl li te sipoze sou kont mwen tou paske w fèk vin Lèzetazini, ou poko gen mwayen kòm s on milyonè, milyonè a sipoze fè tout bagay pou ou, epi pou biznis ou ap mache. E sa sa vle di? Non, se pa pou biznis mwen ap mache. Tande m, tande m, se pa pou biznis mwen ap mache. M pa janm on nèg ki tchip nan vi m. M pa janm on nèg nan vi m ki tchip. Bon, okontrè. Sa fini kounya pou yon lòt bagay. Sa klè. Sa klè kounya. Ou bay verite, m bay verite. Pa bliye moun yo. Pa bliye, se agiman m ap fè paske m pa ta vle pou moun pral tag ou nan live di Lionel Cadet ap pale de ou pou di a misye se paske misye ap pwogrese, misye egri de mwen, misye bezwen pran plas mwen. Non! On milyonè dwe bay on egzanp. M pa di sa. M pa di sa. Tande, non, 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 se mwen k ap di kòmantè pou moun yo. Sa fini. M pa vle, m pa vle, non, Jean Sandra ban m di w, ou konn sa m fè, sa m fè pou live ou a? Lè yo voye live la ban mwen, m byen kwè li te ka nan midi edmi. M gon ti avoka ayisyèn Winterven, se just m voye live la ba li wi. M di l tande l epi si l gen entèraksyon pou l fè, pou l fè. Katriyèm bagay. Katriyèm bagay, katriyèm bagay. Ann pase sou sa, ann pase sou sa. Katriyèm bagay kounye a, pale. Aprè m pral pale tou. Manzè anba live la la, manzè ka ap tande men m trè agresif avè l. M just voye live la ba li. E just m voye l ba li. Al di avoka, tande m. Al di avoka, tande. Al di ni avoka, ni ou menm jan m sot ba di nan gyèt manman nou. Pou pou kyès ou Di ni avoka, di ni avoka, ni ou menm, jan m sot ba di nan gyèt manman nou. Ann pase sou sa katriyèm bagay kounya. Tande, ou gen dwa speed jan m sot ba. Ou ka pale, ou ka fè sa men li pa bon ou konn sa. Bon ou konn sa epi ou voye l bay avoka. Se Boss Ben pou al fè pè bagay sa yo monchè. Non, m pa voye l tande jan m sot ba. M pa voye l bay avoka pou sou. Bon ou konnen m gen dwa speech pou voye l bay avoka. Katriyèm bagay. Jan m sot ba. Se pa bagay avoka vin regle kounya. Katriyèm bagay. Jan m sot ba manzè anba live la la m pa voye l bay manzè pou li pou l sou. Katriyèm bagay cheri, sa pa enpòtan. M pa voye bay manzè pou sou. M pa gen tan pou bay sa w men jan m sot. Avoka pa enpòtan. Katriyèm bagay. Ok. Ok. Katriyèm bagay kounya. Bay katriyèm bagay la. Lòt bagay ou fè jan m sot ba. Premyèman, dènye fwa ou vini la a, M pral trè brèf avè w, dènye fwa w vin la Janmsotba, w al nan yon disko Miami ou pran yon ti venezuelyèn, ou vini ou vann ti venezuelyèn nan bay Boss Ben ou fè santi se madanm ou se yon italyen. Janmsotba. Bon, mèt la, pou ta wè yon nèg sot Brezil ki koupe tout wout sa yo ki rive la atè Orlando la mèz mwen, ou pa ta ka pran nèg la pou yon egare monchè. Ou fè yon erè. Paske lè w ap dil avèk yon nèg ki vivan, Fòk ou kòmsi m te ka di w ka met nèg la alèz pou nèg la vin fè pati de ekip ou. Bon, lè w pran m tankou pou w pran m pou w egare, on nèg k ap dil nan yon biznis mafya, ou konn biznis machin se pa tout moun ki ka fè l, se yon biznis grenn nan bouda l ye. Bon, pou w chita sou yon tab w ap manje avèk mwen, avèk Bòs Ben, avèk madanm mwen, ou vin avèk w al nan yon disko w pran yon ti bouzen Miami, ou vin ou di sa se yon italyen se madanm ou l ye. Kounye a, lè w leve w ale nan twalèt, Epi, dam nan kòmanse pale espanyòl ansanm avèk madanm mwen, se yon ti bouzen bay k ap fimen. Epi.